Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. N ap kontinye avèk seri de videyo nou t ap fè sou la Turquie, kote ke gen anpil moun, gen anpil touris patou dans le monde e gen anpil ayisyen tou ki antre Turquie, ki vin vizite epi aprè ki enjoy peyi yo jan yo kapab, paske gen moun ki renmen touris. M ap pale de touris. E men gen moun jiska prezan yo vin la Turquie, yo pa konnen nan peyi yo vini an. La Turquie se yon peyi ki chita nan 2 kontinan, Ewòp epi Azi. 97% tèritwa li chita nan pati Azi. Pou byen konprann sa, nou kapab di se 83% popilasyon an ki ap viv la. Epi ti rès pati a, se Ewòp. Men lè nou di Ewòp, nou wè se Istanbul. Li chita kò li, li genyen 3% tèritwa peyi La Turquie. Sa vle di gen moun lè y ap vini La Turquie, yo di ke yo rezime sèlman La Turquie an Istanbul. Non, se pa sa. Istanbul genyen 17% popilasyon ki ap viv ladan. Men Istanbul epi pati Azi a, li separe pa anpil gran pon. Nou pral ba w 3 ladan yo, se Fatih Sultan Mehmet epi 15 jiyè. Lè m di 15 jiyè, ou menm ki renmen politik, w ap konprann lè m di 15 jiyè a, w ap wè sa m vle di. Epi twazyèm pon an se pon Yavuz Sultan Selim. Men ou menm ki renmen touris, ou menm ki renmen pase ti tan w pou al enjoy ou, pou lè w al vizite yon peyi, paske gen moun ki vin nan peyi Turquie, ki vin etidye, gen moun ki vin travay, gen moun ki vin fè kou, yon bann moun ki vini, men gen de touris patou dan lemonn nan ki ap antre. Lè yo vini, yo gen yon kote pou yo al chita, men ou menm ki Turquie, ki ap travay, oubyen ki pwofesè, oubyen ki al lekòl, w ap bezwen yon ti tan kanmenm pou w al enjoy ou. Men, m konnen gen anpil moun dèfwa ki ekri m ki di, ki vil ki pa two chè, ki vil touris plis vizite? Nou pral ba w anviwon 10 vil plis moun vizite. Lè m pale de plis moun, li pa fòseman se Ayisyen non, m di w moun patou dan lemonn, lè y ap vin la Turquie, se nan vil sa yo ale. Nou gen Istanbul. Nou gen pou nou ba w plis detay sou Istanbul. Nou gen Ankara, ki se kapital peyi a, se kapital politik peyi a, paske se la tout deba politik yo fèt, nou gen Antalya, epi nou gen Izmir, nou gen Bodrum, nou gen Kapadokya, vil sa yo se vil moun vizite anpil. Nou gen Jewome, yo di vil sa a, li se, yo sinomen li kòm yon wòch vòlkanik, paske majorite achitekti nan vil sa a, li fèt avèk wòch, e yo menm mete li nan patrimwàn mondyal UNESCO. E yo di, se yon paradi sou tè. Lè touris yo vini, yo di, fòk yo al la. Epi, uityèm kote m ta renmen w al vizite nan peyi La Turquie, se Alacati. Se yon kote pou fè windsurf. Ou menm ki renmen lanmè, ou konn wè mesye yo sou lanmè, yo ap fè yon ansanm de defi, se la moun sa yo ale yo menm. Epi, nou genyen Trabzon. Ou menm ki renmen foutbòl, w ap wè ke Trabzon nan moman la, Trabzon ap frape ekip yo nan chanpyona tik la, e m kwè ke Trabzon pa twò lwen pou l chanpyon e m panse ke pral gen yon gwo gwo evènman nan peyi la Turquie paske Trabzon gen dè zane li pa ranpòte tit sa. Epi dènye vil m ta renmen ou menm ki Turquie, ki ap travay, ki al lekòl pou al vizite se Bursa. Yo di Bursa li menm se yon bèl vil kote ke touris ale pou al fè ti pase ti tan yo. Ou menm nenpòt kote w ye nan mond lan, ou bezwen yon ti tan pou fè touris. Nenpòt sa w ap fè, si w ap travay, ou bezwen yon ti tan pou al chita, pou al medite. E ou menm ki la Turquie, Infolang ap envite w pou w kapab al enjoy ou. E Infolang ap fè w viv vil sa yo an imaj epi n ap ba w son, pandan ke ou nenpòt kote w ye nan mond lan, n ap fè w viv li. Pa bliye, misyon nou se pou n ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Yon sèl bagay w ap fè pou nou, ou menm ki apresye travay la, w ap like, w ap abòne, w ap pataje, epi w ap kite yon ti kòmantè pou nou, pou di nou Infolang, good job, thank you so much. An nou repete avè m non, Infolang, information, languages, languages.